As-salamu alaykoum, interne chou Sen Media TV yi. Nyon yon lèndi ya je fèl, te di lèn wak gen wè di abonè chou chan bi. Vide wè yon nou an foun, bè lèn kèy fatetamit gèy, dè lèn kèy emè. Bou bach, bach, bach. Honorable deputè bi yon chame ten si mwen Cheikh Chorombake, moun ak dal belè gèdè yon interple yon chame ten si yon mwen denk espor bi. Moun ek wè minister ak yon chame ten si yon fedrasyon Senegalit de foupol, pou rini wak nyo Aloui Sissé, moun el taktiko selekiner nasyonal, nyata lan kwa yi faye tisoun khalis. Nene, ke pou kwa kame ten si Senagalengarek, amge drwa kame Aloui Sissé, nyata la yi faye kou. Nene, loul begne, nyou khamal koko, moun lek depite mi kham nan, dina kwa djar ki yon, mi a kham falawara djar. Nene, wos tamit,

Borom kër gi génné dépenses at at bu mat sëk tabel ko ci table di ñu lek ko ci 3 mois bu boba gaay kër ga dina tas parce que borom kër gi dina jaxase kër gi wala dina jaxase kër gi lolu nak mom mo am ci ministère des sports mu nekk ay scandale yo xamanteni si bëgg nañ ñu léral ko ba mu lér nañ ni budé nak Augustin mom néna day dem du brigewat benen mandat wala da dem mom président fédération sénégalaise de football bi

Nyo li, li nye hametensi moun lenn begi ti Asamblé General Bobo, mwen am ay mbiri yon chande ti teksi. Te bok konati, neni fale prezident fedrasyon, legi nyon sopiko, be prezident ou liki, nyon kesen, nyon nyon yon vote. Wala gay fym tol ni, warnan nou chambar espor, be khalisi, nye hametensi, jot nan kebe, ni dem kan at mon djal, ak khalisi nfe jeli, nyon wak khalisi yon yon fan lajar. Gany de Senegal gen yon chame ten si mwen elaj mwen de yon madike kan, temne konfi se jaraf, mwen ham gen mi gwen fof te al. Iti hat fof te Tangien, fof te Marok, mwen mwen ek jo gen fe. Wala le gen fe sinye tikle bi, yon chame ten si mwen al ilal, om duruman, wala mwen fof le sinye al ilal, bin ak gany mwen mwen ek te Soudan, mwen gen noune gany mwen elaj madike kan, mwen mwen internasyonal Senagale bi, fof le dem sinye nyon kofay souwete yon tre bon chans. Li tamit gany kalade, wala gany li mwen mit kalade, mwen nyel fil foden bi yon chame ten si, ren ti praymlik

Mounèk russi, nèk ni yam nyojtèk Portugal, Hollande, Danmark ak Gres. Mèk nou nèk gèy nyon Espany, nyon apelé ouro, ganna ou ban kèdjelè louton lò lo, kat fwa. Orobo mèk gèy 11 tip bi mèk genè. Mamarda Cheville moun moun nèk chikay. William Saliba gèy, nyon nyon nèk tip ak ak sebi. Kote goch mou Kukrela moun fè nè, kote drat Karvahèr. Mnyatimi latan rey, Fabien Druizle, Rodri ak Dani Olmo Buden ek ni hameten si yon atakayi William se mwen idem kote gosbe Kote draba lamin yamal kodi Gakpo mwen mwen pointe Li gay mwen ek 11 dip Mwen yel li hameten si mwen mwen euro pou 2024 bi 11 binan gen kwe gise, luchi sen khalat mwen gen kwe binde Tu komantere, buden lak gay jor espanyol li Gakpo mwen len rak William Saliba, Gyehi ak Mamarda Chivili Kopal bi ou stamit gayi sen an tip mingini an, wala gana ban chokante final bi, Romo mwane chikan hiper aksyal bi, Romero le ak ara ou ho, bude ch kote dra uh, bi, mounoz mwane mwane fane kou kote goch bi amnan fè ki an cham mwoy en kapye. Boudè nèk milatènren yi, dan yi am khamen Soudoudrigè, Fede Valverde, Kaysadou, ak Mak Alistair, Atakan Ymesile, ak Rondon. Wala gay nènen yu li moun moun ek, 11 tip biyan khamen tensi moun moun nyel kopa apou 2024 bi. Nyen khamen tensi nèk nyom nyon yon skoret, nyon nyon kofusen. Klop Angle biyan khamen tensi moun yon Manchester City. Siti Zanine ak gay men nanon nyak sen portye Brezilyen bi, yon hameten si mwen Ererson, Ererson ak gay Klebou, Sajomane Akbou, Christiano Ronaldo mwen ek Al Nasr, Al Nasr gay fimtol ni dal, donon beg portye Brezilyen bi. Portye Brezilyen bi nak, mwen nanwou nan adem che Arabi Saudit, paske Degona ak Al Nasr. Al Nasr ak gay Manchester City len djubol goul. parce que ñom 30 millions d'euros lén proposé bam lañ tek ci table ji mais ñi de Manchester City ñom 50 millions d'euros lañ yi laaj pour bay Ederson mu da di dem mi ngi City sen portier bi nga xamé ten Ederson kawam non la démé Al Nassr bu Cristiano Ronaldo ñom actuellement ñaa nénan ta ñapp bëgg nañu jënd portier bi bëgg nañ ko signer George argentin bi nga xamé Julian Alvarez dem nek fofu ca Manchester City momit moom xam ni moom nee na dafa bëgg temps de jeu d' après ni ko média yi bindee nee na nag gars si ci dañuy xaar copa bi jeex mu ñëw bu ñëwee ci pré saison bii ñu waxtaan ak moom ak ay agent ñu mën a jël décision ci diggante bi nag gars yi am na ay club yu ko fi bëgg ci club yooyu bokk na ci Paris Saint germain ak yeneen club ci doon dégg mais toll ni Atlético de Madrid dugg na ci làng gi ñoom Atlético tamit bëgg signé Alvarez nga xamante ne si équipe nationale. bu argentine ba foofu lay jogante moom champion d' bi Champyon d'Amerigi yon kame ten si nèk nyo yi, wa Argentin mounèk ekip nasyonal moum Julian Alvarez, nyom nèk gaye ti 63 mati yon kame ten si yon anten nan kou, 61 yon ken dorou lè, nyom Argentin bouni gagnevoul, mati ni lè nye def, nyari defet kesè lè nchi am, dirbi nèk gaye bò kè djelè, tol lò nèk ki 4 an, eskaloni mò gmesek, nyom demariak, nyom depolèk, nyom Argentin, 63 mati, nyari defet kounoum kounoum kesè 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 lè nchi am, Chou nou nou jel nan chou kopan Amerika nyari yon, jel si finalisima bi ben yon, jel si Osu Samit ben nou koup di yon moun nou mounen ki djalo rebu rebu wakame tenisi. Se yon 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 kouy def, nyan gaye wey di wane sen bop ming nou nou gaye sen media TV le, wey len di abone, di eme, bledne Osu Samit gen di, partaje.